N ap di mèsi a tout moun ki te vini, ki te patisipe, tout moun ki t ap swiv nan Facebook, partou atravè lemond. Mèsi. Nou sèvi plis ke 1000 moun. More than 1,000 people were served today. Akoz sipò sponsor nou yo, sipò kominote a e sipò First Class. So n ap mande moun yo kontinye sipòte First Class, kontinye pran sèvis, kontinye, kontinye, paske se sa k pou pèmèt aske nou ka fè. Next year, we wanna do something amazing. Nan ni Miami-Dade, ni Broward e Orlando, paske nou gen biznis nan tout kote sa. Men tout moun ki t ap swiv nou, n ap mande kontinye sipòte. Mèsi a tout volunteer, The Clay support, e all sponsors that ki te vini enpe patou. Nou te gen kandida la prezidans an Ayiti, Mesye Eli, ki te la live. Nou te gen komisyonè, nou te gen komisyonè ki te la avèk nou, Wallace Aristide, e nou te gen Naomi Amboise, ki se jwez seleksyon ayisyèn de football ki te la. So, n ap di tout moun mèsi, n ap di yo mèsi, thank you, enjoy. Ok, à bientôt. Bye. Bye. All right, bye. Thank you. Bye. Oh, Ebyen, kounye a menm k ap mande moun yo pou yo vin anwole nan Obamacare. E lè w vin anwole nan Obamacare, n ap ba w yon package. Package nan genyen ladan e health, vision avèk dental. Si w ap fè real estate, ou p ap regrèt ditou. E youn nan rezon k fè nou di w ke pa fil taks ou nenpòt kote, se paske tou senpleman, kopi taks la, tax return nan, se li w ap itilize pou kapab achte kay. Paske nòmalman kay w ap achte a se pa cash w ap achte l, se finance. Ebyen, Malgre m gen bò li, wi. Ou kanpe pou pale. Yeah, that's for her to go. There's maybe five more cars. Yeah, that's it. Thank you. Okay, no problem. Yes. Mèsi wi pou sèvis. Travay sa nan ou k ap jwenn yon coverage pou sante w. Ebyen, sa pèmèt ou al pran medikaman nan famasi san ou pa peye 5 kòb, paske asirans la ap peye pou ou. Kesyon kay la, jan m te di nou, se ke se afè pa nou. Kounye a la, depi yon moun ka lwe 2 chanm kay, ebyen gen posiblite pou achte yon kay. Tande byen sa m di nou wi. Depi w ka lwe 2 chanm kay, gen posibilite pou achte yon kay. Clay Haitian Sisterhood, nou trè kontan pou nou te patisipe lan Turkey Drive la e ane sa. You know, se lè to give back to our community. So that's exactly what we did today. We gave back to our community. So next year, I think we're coming back next year and we're gonna make it better. We're gonna work together and make it better. Correct. Thank you. Thank you. Thank you for the opportunity. Thank you. Thank you for the opportunity to join you. Okay, guys. Okay, thank you, guys. Thank you. Thank you for the opportunity to work with a first class team. Yes. Yes. Here it is.